Jezi papa, fè lekòl ouvè Senyè, pase Senyè, m pa ka grangou ankò. Lekòl la yo konn bay manje, kounye a chak kou m lekòl la m konn al pran 2 plat manje, yo konn bay m anba menm lè chak swa m gonfle Senyè. Men tanpri Jezi, menm lè m ap ekspoze pwofesè m pa pete. Senyè tanpri. Sa e papa yo foul mwen kap priye la a? Yon nèg ki pa janm al legliz, bon m al kesyone l la. Lekòl ouvè, fè lekòl ouvè pase m pa ka soufri grangou ankò Senyè. Tanpri koute priyè m. Yo, Fafoul, poukisa w ap priye la menm? Yo, m gen lontan m ba l manje, manje lekòl la frè m. M ap priye pou lekòl ka ouvè. Enben ok, m ap vini. Ou mèt tann mwen la, pa deplase non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi maten m grangou la menn, m pa manje anyen menn. Sa w panse menn, nou t al brase nan lari a? Mesye, mesye, mesye! Yo, sa k gen menn? Yo, mesye, sa n konnen k ap pase la, mesye? On nèg anba la m wè k ap priye pou lekòl ouvè. Vin dèyè nou pou n al fann djòl. Poukisa l ap priye la menn? Douvan la m wè misye ap priye pou lekòl ouvè. Si w pa vle lekòl ouvè, ann ale, ann ale. Yo piti, poukisa w ap priye la? Pa pou lekòl ka ouvè m t ap priye. Si w asepte pou w pran 30 kout baton sa a, lekòl mèt ouvè. Ann ale. Pa pou kout baton, fè m tounen griyo pito.